Bandi a zam asasinen Pierre Philippe Anian guys nan komin Taba guys, dyaspora sa ki tap viv nan peyi Lèzetazini ki deside antre an Ayiti pou li pote soutyen l guys, li te gen anbisyon tou pou li poze kandida pou prezidan guys. Ebyen li menm ki te vin abite nan zòn Taba a guys, ebyen bandi a zam byen bonè gentan mete dlo nan bouch Pierre Philippe Anian guys. Bon, sa a son konsèy pou tout dyaspora ki gen ide pou viv an Ayiti guys. Pou moman la l pa pwopis pou yon moun vini an Ayiti guys, paske ensekirite a li pou tout moun, pou tout kouch sosyal e li prèske nan tout zòn, sitou nan Pòtoprens lan guys. Sa vrèman vrèman di kote fanmi, zanmi moun pral gade Pierre Philippe Anian ki te byen pwòp Lèzetazini, li desann an Ayiti pou konviksyon pèsonèl pa l e politik avèk yon pakèt lòt bagay ankò guys, fè li vini pou l vin ede peyi l nan soutyen pou l vin pote amoni sa a nan tèt li, li te gen ide pou l chanje Ayiti, se sa l di nan li pase nan plizyè entèvyou, paske laplipa de Ayisyen guys se lè w mouri yo ba w valè, enbyen Pierre Philippe Anian t ap pale nan medya de guys, li t ap pale, li te moutre lanmou li genyen pou Ayiti guys, enbyen se menm lanmou sa a ki voye l al tiye tèt li la. Paske nan moman la ensekirite an tèlman grav oken moun pa epanye. Mwen pa di si yon dyaspora gen pou l vin jete ti dlo l an Ayiti pou l pa fon vini, men guys rete stab an Ayiti an se pa yon bagay ki a la hauteur menm, se pa yon bagay pou moun ap fè. Paske Ayiti son peyi ki riske, son peyi ki gon gravman ensekirite nan moman guys, li pa pwopis guys pou dyaspora ap desann an Ayiti vini. Gade Pierre Philippe sa an si l te rete avèk fanmi li guys, li pat gen anbisyon lanmou pou Ayiti pou l vini, pou l vin pote chanjman sa l gen nan tèt li an pou peyi an guys, enben li tap fèk kare ap viv. Bandi 100 fwa ni lwa vide nèg sa atè guys, nap gade. Sa vrèman vrèman tris, sa vrèman tris, sa son konsèy, sa son alèt yo voye pou tout dyaspora ki gen ide pou yo antre an Ayiti nan moman guys, map di nou fon ti tann, tann gon ti kal, tann gen yon ti amelyorasyon guys, paske nan moman la li pa pwopis, li pa pwobab menm pou yon dyaspora antre an Ayiti nan moman, paske se vi ou pral riske. E mwen konnen gen anpil Ayisyen k ap soufri de sa, ki renmen peyi yo. Gen anpil moun, si te gen yon minimòm de sekirite an Ayiti, gen anpil moun ki pa t ap rete fè 10, 20, 30, 40, 50 an nan peyi blan, guys. Gen anpil moun mwen konnen ki t ap vini an Ayiti, gen anpil moun peyi yo manke yo, guys. Men pou moman an, pito w soufri olye se vi w al pèdi. Paske Pierre Philippe Anian sa, guys, li te gen pwojè pou li vini pou poze kandida kòm prezidan pou peyi Dayiti. Li gen chanjman pa l nan tèt li, l son Ayisyen, yon sitwayen, nenpòt moun ka poze kandida, guys, pou vini prezidan peyi l, guys. Ebyen, lè li antre an Ayiti an la, li t ap viv nan zòn komin Taba, guys. Ebyen, bandi 100 fwa ni lwa vide Pierre Philippe Anian atè. Rèv sa a ki detwi, li kite fanmi avèk dlo nan je, sitiyasyon vrèman difisil, li vrèman grav. E mwen konnen gen anpil Ayisyen k ap soufri de sa, ki renmen peyi yo. Gen anpil moun, si te gen yon minimòm de sekirite an Ayiti, gen anpil moun ki pa t ap rete fè 10, 20, 30, 40, 50 an nan peyi blan, guys. Gen anpil moun mwen konnen ki t ap vini an Ayiti, gen anpil moun peyi yo manke yo, guys. Men pou moman an, pito w soufri olye se vi w al pèdi. Yo ap envesti. E nou ka wè ke an premye lye, nou konnen se Kenya ki an tèt misyon an. E yo menm yo kòmanse vini. Semèn sa a nou tande Jamayik gen pou yo vini. E mwen te kwè ke travay lan se travay Polis Nasyonal Dayiti ke l ye. Men fòs lame Dayiti tou, se travay pa yo, paske konstitisyon an di nou se 2 enstitisyon sa yo ke nou genyen nan peyi an. Men nou p ap bliye BSAP tou, nou pa ka kraze BSAP konsa. E jodi an, se ay yon kè kontan lè m te tande gouvènman ameriken, atravè anbasad ameriken, ke yo menm yo asepte pou fòs lame Dayiti fè pati de solisyon ensekirite peyi Dayiti an. Sa vle di ke fòs miltinasyonal lan li la, fòs lame Dayiti yo ap ranfòse l, Polis Nasyonal Dayiti bezwen plis ekipman, yo bezwen plis materyèl, yo bezwen plis sòlda, ofisye. Sa vle di ke manje a kòmanse ap kwit paske fòk Ayiti redemare. Sa pa negosyab. Paske jodi an, nou tankou yon pèp ki nan prizon. Nou nan prizon nan pwòp peyi nou. Nou pa ka dòmi nan kay nou konsa konsa. Men jodi an, mwen menm pèsonèlman, m ka di ke bagay yo poko la.